Daddy, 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 daddy food, eh? Daddy food. Food pou daddy. Man, pou sa w kontan la, non, mwen menm. Timoun nan visye. E bagay visye sa m pa renmen avè w la. Ou gon mouvman visye w ap fè m pa renmen non menn. Sa gen la? An m pa fout on sabò. Bon ok m ap fè w kite. E pa visye w visye m ap fè w kite. Timoun nan visye. Bagay sa e pa kote m ou pran l non mwen menm. Ou pa konn kote m non. Bagay visye sa e kot manman w pran l non. Ou di m pa ka di w visye konsa. Visye. Sa w t ap di? Oh my God, Daddy, ki kote ou jwenn manje sa? Non, bezwen konnen kote m achte manje a, pa vre? Ou ap travay? Kote w ap pran l? Ok, kòm ou mande m, m ap di w. Mezanmi, men moun m yo, hey! Lè w wè ti bonòm nan ap di manje a bon an, se pa manti l ap fè non. Paske, kote moun sa yo vann, ban m di w, wè. Yeah. So manje sa ou ka jwenn ni bon jan spaghetti sa bon jan di. Padon, padon, padon. Bon jan manje sa w ap jwenn ni nan Ni Caribbean and Italian Food Restaurant ki lokalize yo nan 10114 South Military Trail, States 102, Boynton Beach, Florida. Si w bezwen manje sa a, ou ka toujou rele yo nan 561 50, talè, mezanmi gade yon pwoblèm. 561 509 71 57. Si w pa bezwen yon bon jan espageti, yo gen manje italyen, yo gen manje ayisyen, yo gen kebèf, yo gen kabrit, yo gen tout bagay. Rele yo nan 561 509 71 57. Ou pap regrèt sa. Se Ni Caribbean Restaurant ki lokalize yo nan 101 14 South Military Trail, State 102, Boynton Beach, Florida. Thank you, ou pap regrèt sa. Men, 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 men pa manje m ti gason, men, men, men ouvè bouch ou, men, men, men. M sot ou, padon, padon, padon.